Teriel Telus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Jou gen lajistis an Ayiti, yo ap mande Interpol pou al fouke Fantom kote l ye an Repiblik Dominikèn nan. TT k ap pale ak peyi a. Se bon m di w, ou wè, lè n ap fè sosyete, nan nouvèl sosyete n vle a, zafè bon nèg panse w se towo gwonde, ap pwomote gang, bay moun presyon, ou se to, pa gen bagay konsa. Dayè misye pa gen ankenn asirans kote l ye lotbò a. Donk si dcpj te serye, li t ap mande Interpol tanpri souple, mennen Fantom ba li la a. Se swa misye tou pran kan lèt nan gang 5 segond nan vilaj, oubyen l dakò kontinye fè mizik, oubyen yo mete l yon kote yon machin pa frape l. Pa gen bagay konsa. Paske se peyi n ap fè. Se swa n kraze Ayiti plat, imoralite, ensekirite, kidnaping, etc. Epi nou dakò kraze peyi a. Oubyen nou aksepte jisteman rekonstwi Ayiti, rebati peyi a, repati sou yon nouvèl baz. Bon m pale avèk manman ti chèf. Manmi bon m pale avè w jodi a. Paske m te wè e kote w ap pale, w ap bay madichon, w ap pale a Senpyè. Senpyè p ap tande w. Ou wè kounye a Senpyè p ap tande w, paske menm Senpyè viktim. E Senpyè viktim li p ap tande w. Senpyè te ka anvi tande w, men bagay yo melanje pou Senpyè, bagay yo anpil, paske menm Senpyè pa trankil anlè a. Donk Senpyè p ap tande w manmi, men bon m pale avè w. E pa pou san rezon m souvan di w Ayiti s on peyi difisil. Lapolis debake nan baz 257 avanyè yo arete 5 moun, pami yo Kimberly. Pèsonèlman m pa konn Kimberly. M poko janm bay enfòmasyon sou Kimberly. Lè m t ap fè emisyon an, mwen gen yon jounalis ki pataje imaj Kimberly ak mwen. Premye sa m wè sou Kimberly, m wè se yon moun k ap fè pwomosyon pou Sendwave, ke m gen isi a tou, ki gen piblisite nan Trip Foumi. M di, o, ebyen Kimberly se yon kanmenm yon moun enpòtan. Paske pa bliye moun yo bezwen moun ki gen moun k ap swiv yo pou yo pataje piblisite. Lè m gade sou Instagram, m wè Kimberly gen plis pase 20 mil moun k ap swiv li. Kidonk Kimberly se yon enfliyansez. Epi, m di Kimberly se yon enfliyansez, sa vle di se yon moun anpil moun konnen. Mwen m gen dwa pa konnen l paske m pa swiv vrèman Instagram etc. Men anpil moun konnen l. Paske yon moun ki gen plis de 20 mil moun k ap swiv li, ou pa ka minimize sa. Lè m al gade pi ba toujou, m wè ke Kimberly sa, avèk Izolan, m wè l ap, paske m wè manzè li fè yoga, se yon dansez li ye. M pale a plizyè moun ki di m manzè konn danse trè trè byen. Epi, m gade m wè manzè avèk Izolan, etc. Poste, m wè manzè k ap fè pwomosyon tou pou Paryaj pa m. Se ke Morvan gen anpil dosye Morvan ap denonse sou bagay sa. Men mwen menm m pa rantre ladan l, paske sa m toujou di moun yo, nou chak ap fè travay nou, nou prèske ap fè menm travay, men youn pa kòmsi anpyete sou lòt. Gen dè enfòmasyon m gen, Morvan pa gen yo. Gen anpil enfòmasyon Morvan gen, m pa gen yo. Konsa gen tou n ka gen yo ansanm, ki sòti prèske de menm sous. Men m pa janm kesyone Morvan kote l jwenn tèl enfòmasyon, m pa gen dwa sa a. E sa fè m kite l fè travay li. Mwen menm m ap fè travay pa m. Ok? Mentnan, donk m wè sa sou Kimberly, epi m kòmanse ap jwenn lòt ti detay, kote Kimberly k ap patisipe nan de videyo klipe, ta sanble avèk mesye sa yo n ap gade sou ekran an, ke Kimberly abitye patisipe nan videyo ak yo. E se sa m vle jenès la konprann. Lajenès, menm si w nan sitiyasyon difisil, pa kite lajan mennen w. Paske m ap gade Kimberly, se yon ti jèn ki petèt soti kèlke pa, men ki ap evolye nan sans pa l. Men pa janm kite lajan mennen w. Donk si jodi a la w ap pase lèd, yo vin dekouvri ke se, ou konprann, se mekòp ki t ap fè w pase pi bèl sou rezo yo, ou pa t bezwen tou sa. Ou jis avili, imilye. Menm si yo ta libere w jodi a, aswè a, ou imilye, ou avili, paske w te fè pati de yon trè movèz band, ou te mal akonpanye. E youn nan bagay ki rive anpil jèn nou yo an Ayiti, pou yon rezon oubyen yon lòt, yo renmen chèf. Yo renmen pran pa ak chèf. E sa t fè, anpil ti jèn entèlèktyèl kounye a k al lekòl, yo pa gen chans pou gon bon ti mennaj. Paske yo pa gon pla, yo pa gon pyas. E fransè w ap pale, manje fransè w la. E maten an m wè Darline Jean pataje yon bagay sou paj li. E on cheve, on cheve wi! K ap vann 999 dola ameriken. Sa t vann pi ba pri a, li nan se yon bagay, se yon paj, li nan 300 konbyen dola. On cheve, ki cheve? Bagay yo, bagay yo, krenyen cheval yo. Sa di w konprann bagay yo. Sa di ke pafwa anpil jèn fi yo, pou yo kapab kenbe yon aparans, pou yo kenbe yon prestans, sitou sou rezo sosyal yo, yo fè, yo aksepte nenpòt òf e yo fè nenpòt dega, malerezman. Èske mwen menm Theriel Thelus, mwen gen enfòmasyon Kimberly nan gang? Non! M pa genyen l. Men, èske pa gen videyo ke Kimberly patisipe ladan l nan baz n ap gade sou ekran? Efektivman wi, paske yo piblik. Mentnan, sa se Kimberly. Mentnan, se lajistis ki konnen, ki pral chèche kisa yo genyen de li pou fè swivi, pa mwen menm. Men ban m rete la nan peti chèf, pa egzanp. Imajine ke Lavalas ka, ou te la, ou t pi sou zen, ou gentan wè ki cheve. Tande byen. Bon, ou wè jou dcpj ap travay, gen anpil nèg k ap nan rakonte wi. Pa egzanp, misye. Men, gon reyalite ke moun yo bliye, e se sa m ap di manman peti chèf. Reyalite moun yo bliye an, rezo sosyal yo frajil anpil. Rezo sosyal yo, yo fè byen, kòmsi yo ranje, yo gate. E m renmen rezo sosyal yo tou. Ou wè mwen menm, yo rele m nèg achiv la. M renmen achiv anpil, anpil, anpil. Ebyen anpil bagay ke nèg yo fè pa egzanp dan le tan, yo pa t janm met nan tèt yo yon lè sa te ka pouswiv yo. Bon ou wè menm si yo ta arete peti chèf, kòmsi lapolis pa t gen agiman nesesè pou te mete kenbe misye, videyo sa sèlman kondane misye. Manman peti chèf, èske w ap tande m ma sœur? Ekoute, menm si lapolis jidisyè pa t gen eleman ase pou ta pwouve peti chèf se yon chèf gang, malgre tout sa Morven di, paske m toujou di o misye ap akize moun, men tèl nèg, ok, bon menm si Morvan se mantò l t ap bay sou peti chèf, Videyo sa sèlman konfime ke misye son chèf gang, misye nan gang, e sa ki pi grav lan, Bob Kayou nan videyo sa ke m pral fè n tande sa misye di, m pran ti ekstrè ki enpòtan pou nou an, misye di ke, oh, li menm, nèg yo gen dwa, etc., pa vle ba l 2 lane, pa pase bagay li, sepandan, Si n konprann ke n ka fè menm bagay la avèk ekip sa t dèyè l la, nèg yo ap pete bal nan Petyonvil paske se yon gang e l kwè nan gang nan. Enben ekoute lasosyete. Se gwo bagay misye di la. Misye di ke Li menm yo pase matyè sou li. Men nèg sa yo gen nan men yo pa nan rans. Yo ka pete bal. Sa di si nèg sa yo vle yon bagay, men menm, ou konn sa misye vle di la? Nèg k animatè yo. Ann imajine ke ti chèf sot yon mizik. Epi yon animatè pa vle pase mizik la. Bob Kay ou vle di w ke ti chèf gen dwa debake nan stasyon an la epi l vide bal pou lòd paske w pa vle pase mizik yon chèf. Se pa mwen. Ou wè mwen menm, mwen analize sur les faits. M pa fabrike anyen. On nèg gen dwa wè on bagay pase l al minimize l, alòske mwen l gen enpòtans pou mwen. Ou wè sa m ap di la, anpil moun pa t janm wè sa. Yo jis gade videyo a, oh, gade ti chèf vre l gen sa, men pa sa. Paske m di w an kominikasyon, le journaliste cherche toujours ce qu'on n'a pas dit ou ce qu'on ne dit pas. Sa w poko di a plis enpòtan pou mwen ke sa w di m deja a. Ann kontinye tande misye. Ou konn ki game nap fè la? Bouda bòbòt. Wè gang sa? Sak fè nan lè n de men menm kòm nou pase kaka sou mwen, nou menm lè nou wèl nan lari l sòti mizik li nou pa al jwel. Nou pa al jwel. Lè sa pil veteran sa yo pase manje kaka. Vide bal sou nou. Lè nou pa jwe mizik li na pase pran bal nan petyonvil epi lè sa na konprann gèt manman nou. Ay gen mouda frèt kap regle la. Sa di wè la. Ti kal videyo sa a sèlman wi. Li gentan konfime yon pakèt bagay. E wè Bob Kayou misye ka nan cho wi. E bon nèg yo gen dwa vire kont Bob Kayou la wi. Gen dwa di e misye nan rèsèlèl, nan fè frekan, nan sou moun kounye a la vili baz la wi. Baz 257. Sa di, si w wè madanm lan la, madanm Octave vin a vin plede pou pitay. Pou pi, e depi ayè m gon langaj moun Okap nèt, nèt, nèt. M renmen moun Okap, bay serye. Nedjine, heureux anniversaire à toi. Tande byen. Imajine ke kounye a madanm nan ap plede pou pitay. Epi Bob Kayou prezante pitay kòm chèf gang 257. Se menm bagay ti Youri a wi t pase la. Nan foli frekan ti Youri la al sou Karayib. Epi l tou konfime ke Ed Lazarre sexy nan gang san l pa konnen. Li di w ke li te manadjè nèg yo. Kounye a nèg yo fon wout kwochi. Epi l pèsiste pou l di w wi, depi w pa nan liy sa m konsidere l kon wout kwochi. Malerezman yo pa tou kwense misye la pou l te tou pale ba yo. Ebyen se menm bagay la rive Bob Kayou la wi. N ap pase sou kote, n ap, epi misye tou di w men bagay la men ni. Li di w men chèf gang nan, li rele ti chèf. Epi kounye a m tande n rara, priyè pou ajenou, leve wòb anlè, mande sen pyè, tete goch ou tete ra, priye, priyè sa pap monte madam, madam Octave, tande m, mande m manmi. Oh m renmen granmoun, ou konnen m renmen tout bagay, m renmen pèsonaj, paske yo toujou ap priye pou tete. Men bon m di w, e pa dèyè m ou t ap priye a, e dèyè Morvan. Men ou konprann? Men m vin di w priyè a pap monte. Ou wè, gras la pap monte. Ou konprann sa m di w? Gras la pap desann, priyè a pap monte paske sa w di a la l pa kòrèk e Bob Kayou te nan mitan nèg yo, men imaj la sou ekran e misye konfime misye se chèf gang li ye. Pa gen anyen w ka di non. E nan fòma misye prezante a vre w santi li pa fin bon moun non chè madam. M pa konnen men bagay yo melanje. Paske w konn sa k pase nan peyi sa a? Ou gen dwa wè moun nan la a ou pa konn pa l non. E a fè w wè peyi isi kounye a. M pa defann moun konsa non. Eh atansyon! Lè yon nèg ki ekri la yè di oh 2 nèg sa yo TT yo pa nan gang. M pa kont bon mwen m pa di yo nan gang. Lajistis arete yo, dcpj ap konnen. Si yo pa nan gang yo ap libere yo men m pa konnen. E ODV a pa t aktive sou yo. M pa t prezante yo nan ka ODV a la kòm gang. Si w di a oh yo arete nèg yo inosan. Kòman w fè konnen yo inosan? Ou pa nan peyi a. E nimewo t ap ekri nan son nimewo entènasyonal. Kòman w fè konnen yo pa nan anyen? Ou pa la ou pa viv ak yo. M di w peyi a vin difisil. Pa kouri defann moun kounye a non, bagay yo melanje nan men nou.